Plis souvan, n ap plis mete n ajenou douvan moun n ap travay la. Douvan moun ki se bòs nou travay la. Olye ke nou met ajenou devan moun ki nan vi nou an. Defwa ke nou menm medam, nou ba moun n ap travay ansanm ak li la enpòtans ke moun ki nan vi nou an. Nou ba moun swadizan ki di ki bòs nou valè ke moun ki nan vi nou an. Dabò, dayè, moun ki nan vi w la, ou ta dwe bay enpòtans. Ou dwe ke ba moun ki nan vi w la valè. Olye ke nou ba yon etranje yon valè pase moun ki nan vi nou an. Defwa ke moun ki nan vi nou an, nou pa pran l pou anyen. Moun ki nan vi nou an, nou pa dwe egoyis ansanm avè l, nou pa dwe gen gwo kè ansanm avè l. Dayè, moun ki nan vi w la, ou ta sipoze mouri pou l. Men nou menm medam, nou pa wè l konsa. Defwa ke nèg la ta vle apwoche pou bò kote w, ou pa ba l valè, ou pa ba l bò. Ou toujou gen lahèn, ou toujou gen gwo kè pou moun sa. Defwa moun nan ap reflechi, l ap di konsa ke, kijan ke mwen menm, m te kapab abòde madanm nan pou fè yon ti dyalòg, pale ansanm ak li, men nou menm medam, nou pa bay bò, nou pa bay mezi pye e bò pou l avanse bò kote nou. Men li lè li tan pou nou sispann avèk jan de konpòtman sa yo medam. Dayè lè w gen moun nan vi w, ou dwa onore l, ou dwa ba l tout valè l merite sou tè a. Se pa moman ke w ap minimize l. Kidonk, defwa ke fason ke n ap pale ak madanm nou, pa ba moun danje pou gen madanm. Se te konsèy m ap pote pou nou. Kidonk, defwa ke ou ba moun w ap travay ansanm avèk la valè, ou met ajenou devan moun w ap travay ansanm avè l la. Moun swadizan ki bòs ou a, ou mete ajenou devan l. Men konbyen fwa ou vin lakay la, ou fè yon erè. Ou met ajenou devan mari w. Konbyen fwa ou met ajenou devan l pou mande eskiz pou sa w te fè a? Ogran jamè, nou pa janm fè yon jou. Nou pito ap minorize moun nan. Fè moun nan santi ke li pa gen valè. Ou ba moun w ap travay ansanm ak li. Swadizan moun ki di se bòs ou, bay valè ke moun ki nan vi w la. Medam, li lè li tan. Valorize moun ki nan vi w la, tande. Bay enpòtans li merite. Bay valè. Fè l santi ke prezans li enpòtan nan vi w. Se te konsèy granmoun Ti Bwadis. E gen ankò.